tonbe sou chanèl la, nou di w byenveni e nou di mèsi avèk tout nouvo abòne nou. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou. Jodi a nou pral pale de plizyè bagay ki met ansanm ki se yon èdmi pou pwisans seksyèl. Nou di mèsi avèk tout moun ki ap gade videyo sa. Nou swete ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Pa bliye bay videyo a yon like, pataje videyo a avèk yon fanmi, yon zanmi, ou pa janm konnen l gen dwa renmen videyo a tou. Ok, nou pral pale de tout sa ki kolabore ansanm ki se yon èdmi pou pwisans seksyèl yo. Avan ke nou rantre nan videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la, konsa ou pap regrèt e wap jwenn plis videyo. Ok, gen de bagay ki ka diminye pwisans seksyèl yon gason. Premye bagay la se strès. Depi w strese, wap gen anpil bagay wap panse, wap imajine, ou gen plizyè bagay wap reflechi, ou pa konn a kiyès pou reflechi anvan, menm lè ou nan anbyans lan, ou pa fouti fokis de sa wap fè a, wap distrè e sa ka vin koz tou nonb de tan pou ta fè a, ou pa kapab fè l, sa vin koz ou distrè, sa ka vin arive enposib pou ou kontinye. Dezyèm bagay la se ansyete. Depi w ansye, ou pa fouti bay randman seksyèl. Premye bagay ou gen pou fè, premye bagay ou gen pou fè si w bezwen amelyore randman seksyèl ou, si w bezwen amelyore randman seksyèl ou, premye bagay ou gen pou fè, li se fokalize w nan aktivite seksyèl preliminè yo. Depi w fokalize w nan aktivite yo, lè nou pale w de preliminè, nou tout konnen kisa ki preliminè yo, se tout sa ki gen pou wè avèk kò fi a, tout sa ou gen pou fè avèk fi a avan menm ou penetre l, tout etap ou pase, ti bo, karès, ti bèf, tout sa ou gen pou fè avan ou antre nan penetrasyon, avan ou antre nan relasyon an, se sa yo ki preliminè yo. Byen fokis, byen akselere de sa yo, eseye fè yo pran tan w, pran san w pou w admire l, epi w ap wè kòman w ap vin pa reyalize sa nan fason ke ou menm ou bezwen e fi a li menm li bezwen nan tou. Paske si gason an li menm li bezwen pran plezi l pou l satisfè tèt li e pou l satisfè fi a tou, fòk li fokalize l. Si l pa fokalize l nan yo, si l pa fokalize l nan aktivite preliminè yo, ebyen sa pa ka arive fèt. Si w vle pran plezi pou tèt ou, pran plezi w jwenn an pou nan pou nan ou menm, pou w jwenn ou nan anbyans ke w vle a, li menm fi a tou pou l kapab pran plezi l nan sa, fòk ou fokalize w, ok, nan aktivite seksyèl preliminè yo. Nou tout konnen kisa yo ye, m sot repete yo. Pa bliye ankò m te di aktivite seksyèl preliminè yo se karès, afeksyon, beze, ti bèf. Lè w ap niche tout kò fi a, w ap chèche yon kote, w ap chèche pwen sansib li pou w kapab, enben, mete l nan sistèm nan, mete l nan anbyans lan pou w mete l sou sa. Se sa yo ki preliminè yo. Donk, si w pa fè sa yo, ou p ap janm rejwenn ou nan sa pou w arive rive nan dimansyon ou vle a, nan pozisyon ou ye a. Gen anpil gason ki pran plezi nan penetrasyon. Pou yo, se sa ki pi enpòtan lè y ap fè bagay, se penetrasyon an. Non, se pa sa. Tout feeling nan, tout pi bon bagay la, se. Non, mesye, se pa sa. Pran san nou. Tout feeling nan, tout bon bagay yo, se nan karès, afeksyon, tout sa ou gen pou fè avan ou antre nan penetrasyon an, se ladan yo feeling nan ye, se la ki tout afè a. Dènye bagay la, se penetrasyon. Pa bliye lè w ap penetre l, ou sipoze ale yon premye fwa pandan w ap penetre l, lè w santi ke ou prè pou w vini, paske lè w santi w nan ou menm, ou nan anbyans ou, epi w santi w pral vini, w ap santi ke ou pral vini, lè sa w ap kanpe, w ap ralanti, e lè sa w ap retire l. Lè w fin retire l, ou pa penetre l ankò, epi w kontinye karese l, ou kontinye fè lanmou avèk li, niche tout kò l, pran lang avè l, beze li nan tout kò l, epi lè sa w ap chanje pozisyon, paske lè sa w pral gen yon feeling k ap remonte, ou pral resou sa ankò, enben pou dezyèm fwa sa, w ap chèche vini an, ou p ap jwenn li, paske lè sa, li double. Sa se premye fwa ou ta pral vini, ou te ralanti, epi ou te kontinye karès la, ou kontinye afeksyon an kote w ap admire fi a, l ap admire w, e lè sa ou pral rebande ankò, ou pral retounen ap penetre fi sa ankò. W ap penetre l jiskaske w pa konnen. Fwa sa ou p ap vini rapid. Se youn nan meyè fason ou kapab jere sa lè ou pa gen, kòmsi ou pa fè anpil tan, ou pa dire yon nonb de tan vre ki pou satisfè moun nan, patenè a, ou pa dire yon nonb de tan ki pou ta satisfè l. Lè w kòmanse penetre l depi nan premye penetrasyon an, ou santi ke ou pral vini, w ap retire l, ou p ap penetre l ankò, w ap retire grenn ou, epi tou w ap rekòmanse kòmsi w te fèk ap kòmanse fè lanmou avèk fi sa, w ap kontinye fè lanmou avè l, ou kontinye, ou kontinye, ou kontinye, epi aprè sa, w ap repenetre l ankò. Enben, se nan dezyèm pase sa, w ap anvi vini, w ap chèche vini, ou p ap ka vini, ou p ap ka ejakile pou dezyèm fwa, w ap lwen. Se lè sa li menm, fi a li ka vin satisfè e li menm tou li ka vini. Note byen, bat pou nou pa vini avan medam yo. Nou sipoze fè medam yo vini avan ke nou menm nou vini. Gen anpil gason ki ponktyèl, yo toujou, depi yo fin vini, biznis pa fi a, fi a mèt pa vini, sa pa anyen. Lè w kite l ak tout pa l la, l pa dous. Menm jan w menm wè lè pa w la anndan l bezwen sòti, li pa fè w byen an, li menm tou lè w kite l a pa l la anndan, li pa fè l byen. Ou sipoze fè l vini paske li gen yon, li gen yon, li gen, medam yo vini tou, menm jan nou wè nou vini an, yo vini, se konsa yo vini tou. E mwen p ap fè videyo a twò long. Mwen p ap fè l twò long, m ap di mèsi avèk tout moun ki te pran leson, ki t ap gade videyo sa. Pa desann san ou pa abòne paske nou gen bagay pou nou pote pou ou. N ap pote plis videyo pou ou. Pataje li avèk yon fanmi, yon zanmi. Si gen bagay nou pa konprann, kite l pou mwen nan yon kòmantè epi m ap vini avèk repons lan pou nou. Ok, pataje li, like. Si w te renmen videyo a, pa desann san w pa abòne. Dakò, mèsi, babay, a la pwochèn.